En-en, m pa vle kado. Non, m p ap soti. Non, sa w ap di m yo la pa gen rapò. Non, jodi an pa fèt mwen. Jodi an pa fèt fanm. Non, jodi an pa fèt fanm. Jodi an se Journée mondiale des droits de la femme. Donk, atravè lemonn, jodi an, an okenn ka ou pa kab ofri m kado. Non, nou pa vle kado. Nou pa vle flè, nou pa vle chokola. Jodi an, se yon jounen ki ta sipoze konsyantize nou, ramne nou a la reyalite, pouse nou a reflechi sou dwa sa ke n ap goumen depi lontan pou li jiska jounen jodi an. Wi, nou gen dwa, dwa nou yo sipoze respekte, nou gen plas nou nan sosyete an, sispann mete nou anba, mete nou nan plas ke nou ta sipoze ye a. Wi, m gen dwa a la pawòl, wi, m gen dwa a la libète d'expression, wi, m gen dwa fè pase emosyon m, m gen dwa di sa m santi, wi, m gen dwa di wi lè m vle e non lè m pa vle, m gen dwa pou m vote, m gen dwa pou m nan tèl pòs, m gen dwa pou m di non lè m pa vle yon maryaj. M pa vle maryaj fòse. M gen dwa pou m di non lè m pa vle fè bagay. Mwen pa vle ka de vyolans. M pa vle sibi agresyon seksyèl. M gen dwa pou m di non lè m pa anvi fè yon bagay. Ou pa gen dwa ap leve men sou mwen. Coucou mes amours, kòman nou ye? Se mwen Cocotte Lovely. Mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. So, jis avan m kòmanse videyo jodi a, mwen vle di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. Mèsi a ou menm tou ki poko abòne. E mwen vle pran tan pou mwen di yon mèsi espesyal avèk tout moun ki te tcheke sou mwen, ki pa t wè m, ki te mande pou mwen, ki te mande m poukisa mwen pa poste videyo. Mèsi a ou menm tou ki pa t mande pou mwen. So, videyo jodi a te dwe videyo kote m ap eksplike nou rezon ki fè nou pa wè m pandan kèk tan sou YouTube, epi tou kèk desizyon mwen pran pou chanèl sa. Men m panse ke videyo jodi a ap pi enpòtan ke sa. Epi nan pwochèn videyo a, m ap pale nou de sa. Men pa kont, m ka toujou fè yon brèf rezime pou nou. M te gen kèk ti difikilte ki fè nou fè kèk tan nou pa wè m. Oh my God, m vrèman dezole, paske m fè anpil tan m pa poste, e pa lage m lage nou, ni se pa vag mwen bay chanèl lan. Donk, epi ti desizyon m pran pou chanèl lan, se pa yon desizyon ki vrèman definitiv. Donk, se pou yon nonb de tan, mwen deside poste videyo ki plis enspiran sou chanèl sa. Videyo m ka di k ap pote plis konsèy pou nou, ke de bagay ke n ap bezwen tande, de bagay k ap itil nou nan lavi an, de panse pozitif. Donk, pou kèk tan, se sa n ap jwenn plis. A chak videyo m fin poste, nou ka nan kòmantè yo, di m sou kisa m ta renmen m pale pwochèn fwa, ki pwochen sijè m ka debat ansanm avèk nou, oubyen nou ka jis al follow mwen sou IG, non mwen sou IG se Lady Pinky 22, m ap afiche l la, n ap wè li. Donk, poze m de kesyon, pwopoze m de sijè, yon sijè n ta renmen m debat, yon sijè n ta renmen m pale sou li, nou ka di m li epi n ap fè l ansanm. Men m panse ke chanèl sa pral vrèman motivan, li pral vrèman kòmsi enspiran. M espere ke n ap pataje l ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou, paske chak grenn videyo pral itil nou e li ka itil yon zanmi, yon fanmi, e menm yon moun nou pa konnen. Donk pa neglije pataje chanèl lan pou nou pa rate okenn videyo. Epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate youn nan videyo ke mwen pral poste yo. So, ann kòmanse ansanm avèk videyo sa. Ok, jodi an se yon jou espesyal pou anpil moun, konsa tou se yon jou tankou tout lòt jou. Donk, jodi an se 8 mas, gen moun ki rele l jounen fèt fanm, gen moun ki rele l jounen fanm, bon, e pa, anfèt, se pa jounen fèt fanm, men se fèt fanm, gen moun ki rele l jounen fanm, epi gen moun ki rele l jounen entènasyonal oubyen mondyal dè dwa de la fanm. Donk, pou m di nou, m ap adrese m sitou avèk mesye yo, jodi an pa fèt fanm, non e non, jodi an pa fèt nou. So, please, sispann di nou bòn fèt, paske se pa fèt nou. Sispann ofri nou de kado, sispann ban nou chokola, sispann envite nou sòti nan jou sa. Donk, jodi an, se jounen mondyal dè dwa de la fanm. Yon dwa n ap goumen pou li depi lontan jiska jounen jodi an. Dwa, jounen pou dwa fanm yo, pou yo kòmsi konsyantize nou. Donk, se yon jounen ki ta sipoze enspire, sitou anpil gason ki pou ta ramne nou, ramne konsyans nou a reflechi sou sa. Donk, jodi an se jounen dwa fanm, kote n ap goumen pou dwa nou respekte nan sosyete an, kote n ap goumen pou respè nou, pou dignite nou, tout sa yo anndan yon sosyete. Donk, jodi an se pa jou ki apwopriye. E se tris de voir aussi qu'il y a des femmes ki pa konnen kisa jounen sa reprezante, k k ap di lòt fanm parèy yo bòn fèt, oubyen ki se yon, kòman m te ka di sa, yon bagay ki vrèman ka emu yo, ka rann yo, bon, m di ki ka emu yo, lè yon gason swete yo bòn fèt nan jou sa. Non. Epi, jounen sa pa ta sipoze yon jounen kote se sèlman 8 mas nou fè fanm yo konnen enpòtans yo genyen, oubyen nou pretann ke nou respekte dwa fanm yo, oubyen ke nou pretann ke fanm yo gen dwa yo nan sosyete a. Se yon, kòman m te ka di sa, se yon bagay ki ta sipoze fèt chak jou, toutotan n ap viv. Paske, laissez-moi vous dire, majorite ka chomaj ki genyen se fanm. Fanm yo plis o chomaj ke gason yo. Dwa fanm yo pa respekte e nou konsyan de sa nan sosyete a. Nan ka vyolans seksyèl, fanm yo toujou plis viktim. E nan menm nan ka kote maryaj fòse, fi yo toujou plis viktim nan sans sa. Donk, jan m di an, nou gen dwa a la liberté d'expression. Yon fanm ka di non lè l pa vle fè yon bagay. Nou pa oblije ap fè l nan fòse. Donk, tout sa yo, se de seri de bagay ki ta pouse nou a reflechi. Paske sa w ap di nou jodi an, nou konnen yo deja. Nou konnen nou se yon èt ekstraòdinè. Pa vre, medam? Nou konnen nou se yon èt ki ekstraòdinè. Donk, raple nou sa, oke, se byen. Men se pa sèlman di nou de pawòl ki ale ansanm avèk jou an, pou raple nou kisa nou ye, epi demen si Dye ve, aksyon w pa ale ansanm avèk sa w t ap di jodi an. Nou pa vle sa. Nou vle non sèlman des paroles, men osi les actions. Yo dwe mache ansanm avèk sa w ap di an. Donk, sispann wè nou tankou des objets sexuels. Sispann wè nou tankou des objets sexuels. Sispann wè nou tankou comme des femmes au foyer. Nou plis ke sa e nou vo plis ke sa. Donk, nou vle ke nou, fanm yo dwe respekte. Nou dwe wè fanm yo à leur juste valeur. Donk, nou konnen sa nou vo deja. Fanm yo se limyè. Nou konnen ke nou pote limyè. Donk, se vre ke jodi an, se jounen mondyal dwa fanm, gen gason ki konnen kisa sa vle di, gen gason ki konnen tèm sa, konsa tou gen anpil lòt gason ki pa konnen l. Donk, konsa pou gason ki konnen l yo e k ap voye des mots d'encouragement bay fi yo, raple fi yo kisa yo enpòtan. M ta swete ke se pa sèlman nan okazyon an nou fè sa, men sa nou di an nou vrèman santi l e nou vrèman mete l an aplikasyon. Donk, si tout gason sa yo ta fè yon bon mobilizasyon, sa nou panse an, sa nou di an, nou panse l vrèman, donk konsa kòmsi valè fi an l ap ogmante nan sosyete an. Paske, jan m di an, fi yo vrèman anba. Nou vrèman mete fi yo anba. Fi yo toujou plis viktim. Fi yo toujou, se yo k ap sibi des propos malsains, menm atravè les musiques, se fi yo y ap denigre. Nou di non, c'est assez, c'est assez, paske nou gen plas nou nan sosyete an. Nou gen valè nou nan sosyete an. E nou konnen tout sa n ka pote, tout sa n ka ofri, tout sa n gen anndan nou, tout enèji nou gen anndan nou. Donk poukisa nou pa ka gen plas nou jan l ta sipoze an? Donk nou menm nou di non a tout sa. Se pou dwa sa, se pou sa n ap goumen. Donk se pa yon kesyon de fèt fanm. Ankò yon fwa m di nou sa, jodi an pa fèt nou. Nou pa bezwen kado nan jou sa, sispann di nou bòn fèt. Tèt nou jis di. Tèt nou jis di paske jodi an ankò se pa fèt nou. Nou pa fete. Nou pa fete. Donk jan m di an se yon jounen ki ta sipoze sansibilize anpil moun. E menm, pa menm panche sou gason sèlman. Nou jwenn kote fi parèy fi ap denigre fi parèy yo. Donk c'est quoi l'histoire? M pa konnen si nou konnen ke tout enèji yon fanm gen anndan l, e si tout fanm ta konekte enèji sa ansanm, ki ekla nou ka fè? Ki ekla, ki bagay nou ka pote de pozitif? Donk fanm k ap denigre fanm parèy yo an, se tris. Se vrèman tris. Donk fanm yo ta sipoze mete ini kòmsi fòs yo ansanm epi pou nou avanse. Donk se pa sèlman mesye yo, nou jwenn de ka sa tou. Donk ankò yon fwa, m espere ke videyo sa te pote e m pa konnen, li te ka pote anpil bagay de bon pou nou, li chanje panse nou. So ret branche pou yon lòt videyo. E jan m di nou an, m ap pral pote bèl videyo pou nou. Aktive ti klòch notifikasyon pou n pa rate okenn videyo. Pa bliye pataje chanèl la ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou yo pa rate okenn videyo ke m ap poste. Bye!